Mezanmi kòman nou ye, kòman nou ye, nou sou chanèl manman penba, nou konn kisa l ye deja, nou konn vwa sa deja, se Black Pierre. M ap di nou mèsi avèk nou menm ki fè pati gwoup pataj Altagras de Letan Mannvil. M ap salye nou tout ki sou gwoup Tomazo se nou, nou pral koube tèt nou ansanm pou nou fè yon sèl, epi pou nou retire, nou p ap di Letan Mannvil, pou nou retire Tomazo nan sa l ye a, ann met tèt nou ansanm. Lè nou met tèt nou ansanm, se konsa nou ka fè chemen devlopman, se konsa nou ka arive pran anpil aktivite mezanmi nan lavi nou, n ap mete ipokrizi dèyè, ipokrit, nou p ap gen bagay sa yo nan kè nou paske nou vle fè yon sèl, nou vle mache. Mezanmi nou konnen nou pral antre nan manman penba, nou konnen jodi a se 17 janvye 2022, depi ane nèf sa a li menm li te antre, men ane nèf sa a depi l antre li kite nou avèk yon tristès nan kè nou, paske kote nou wè jèn nan ap depafini, mezanmi se konsa, mezanmi. Mezanmi kote nou te aprann konnen Romain Chekè li menm ki se Loulou, ki gen jwèt non n se Loulou, an nou di jwèt non ni, ki te arive pèdi lavi li a laj de 42 zan mezanmi, jèn ti gason. Nou konnen Romain Chekè li menm se yon nèg ki te kwè nan devlopman mezanmi, se yon nèg ki te renmen travay anpil, alò ke Romain Chekè li menm ki te arive pèdi lavi l mezanmi a 42 zan. Se konsa n ap salye tout la fanmi Romain Chekè, kòdoleyans, pasyans. Alò ke nou konnen lavi li menm se konsa lavi ye, gen de bagay depi n ap viv, gen lanmò depi n ap viv fòk nou antann a tout sa k ap vini. Alò ke m t ap gade yon seri, m gen videyo yo la, talè m pral montre nou videyo yo, kote nou gen yon gwo defile ki te nan bouk Tomazo, kote yo t ap rann Romain Chekè li menm, kote nou wè pèp Tomazo a te gen anpil lanmou pou Romain Chekè, yo te gen anpil respè pou Romain Chekè li menm, paske se konsa, e lè nou pèdi yon jèn konsa, yon jèn ki te kwè nan devlopman, yon jèn ki te kwè nan kilti, mezanmi nou di nou p ap jwenn jèn sa ankò, mezanmi, paske Romain Chekè li menm se yon jèn ki te kwè nan devlopman, se yon jèn ki te kwè nan talan, mezanmi. Se konsa m ap kite nou, nou pral swiv videyo sa ansanm avèk nou. An nou swiv, an nou swiv kote moun sa yo t ap defile a. Mesdames, Messieurs, mes chers auditeurs, mes chers spectateurs, donk nou ankò la jiskaprezan pou ke nou fè w viv sa k ap pase jodi an nan Tomazo, kote ke gen yon mach k ap òganize an lonè de Chekè Romain ki tonbe. Ok, se yon mach k ap òganize an lonè de Chekè Romain ki tonbe. Fò n di w ke, ebyen, tout moun Letan la, donk yo la, yo prezan pou ke yo pran pa nan mach sila. Paske pou yo menm, Chekè Romain te reprezante yon gwo bagay, yon gwo bagay, ebyen, pou yo. Donk yo prezan sou beton an, pou yo kab nòmalman rann yon dènye omaj avèk Chekè Romain. Donk gen anpil moun la nan mach la, ou ka wè sa, anpil moun nan mach la. Donk se yon gwo bagay, paske Chekè Romain te gen anpil valè, anpil enpòtans pou moun sa yo jodi an ki la nan mas sila. Donk fò m di w ke nou ankò la n ap swiv evolisyon sitiyasyon an, paske moun yo, yo detèmine pou montre ke Chekè Romain te gen anpil valè, anpil enpòtans pou moun sa yo ki la jodi an, paske nòmalman, antanke yon valè, donk se enpòtan pou ke nou ba li yon dènye omaj. Donk men sitiyasyon la, men moun yo, ou ka wè sa la, donk se sa li ye. Mesdames, Messieurs, mes chers auditeurs, mes chers spectateurs, donk nou ankò la jiskaprezan pou ke nou fè w viv sa k ap pase jodi an nan Tomazo, kote ke gen yon mach k ap òganize an lonè de Chekè Romain ki tonbe. Ok, se yon mach k ap òganize an lonè de Chekè Romain ki tonbe. Fò n di w ke, ebyen, tout moun Letan la, donk yo la, yo prezan pou ke yo pran pa nan mach sila. Paske pou yo menm, Chekè Romain te reprezante yon gwo bagay, yon gwo bagay, ebyen, pou yo. Donk yo prezan sou beton an, pou yo kab nòmalman rann yon dènye omaj avèk Chekè Romain. Donk gen anpil moun la nan mach la, ou ka wè sa, anpil moun nan mach la. Donk se yon gwo bagay paske Chen Kay Women te gen anpil valè, anpil enpòtans pou moun sa yo jodi an ki la nan mas sila. Donk fò m di w ke nou ankò la n ap swiv evolisyon sitiyasyon an paske moun yo, yo detèmine pou montre ke Chen Kay Women te gen anpil valè, anpil enpòtans pou moun sa yo ki la jodi an paske nòmalman antanke yon valè, donk se enpòtan pou ke nou ba li yon dènye omaj. Donk men sitiyasyon la, men moun yo, nou ka wè sa la, donk se sa li ye. Devan legliz la, devan legliz katolik la, men legliz katolik la, donk se devan ke nou ye la, e n ap avanse pou ke nou filme popilasyon an ki pran pa nan mach sila, se yon mach k ap òganize pou Chen Kay Women ki tonbe. E nan yon sitiyasyon ke pa gen moun ki konprann. Donk Chen Kay Women tonbe nan yon sitiyasyon ke pa gen moun ki konprann. Donk pou nou kapab rann yon dènye omaj avèk Chen Kay Women, donk nou oblije la jodi an pou ke nou pran pa nan mach sila. Donk fò m di w ke gen anpil moun nan mach la, anpil moun nan mach la, anpil jèn gason, anpil jèn fi nan mach la, paske yo estime ke Chen Kay Women te reprezante pou yo yon gwo bagay, ok, donk yon gwo bagay, e fò ti tande, fò ti tande, ok, ok, donk se sa ki fè jodi an nou la pou n pran pa nan mach sila. Fò n di ke mezanmi gen anpil moun nan lari a la, anpil moun nan lari a ki ap pran pa nan mach sila. Donk nou nan bouk la mezanmi, n ap avanse. Ok, n ap avanse la a, paske li pral, li pral, lè ap mache pou ke nou rann nou letan. Donk, popilasyon an la, li vrèman solidè, li vrèman detèmine pou ke yo rann mach sa a posib jodi an. Medam, mesye, mes chers auditeurs, fò n di ke jodi a se samdi, samdi ki se jou ki pral bay nesans avèk aktivite sa k ap fèt la. Fò n di w ke jodi an, donk se yon mach ke k ap òganize, donk se yon mach k ap òganize nòmalman e an lonè de Chen Kay Women ki tonbe, antèman ap fèt demen si Dye vle. Fò n di w ke nòmalman e mach la li ap òganize la, e moun yo deja kanpe la. Donk anpil moun nan lari an pou ke yo pran pa nan mach sila. E se an lonè de Chen Kay Women ki tonbe, ki tonbe, w ap wè anpil moto nan lari a k ap fè ale vini. Donk se an lonè de Chen Kay Women e mach sila l ap òganize. Donk nou ka konprann sa la, n ap wè anpil moun nan lari an, anpil moun, donk k ap pran pa nan mach sila a, e nou ka wè sa, donk moun yo vrèman motive, donk moun yo detèmine, paske Chen Kay Women li te reprezante pou moun sa yo yon gwo bagay. Fò n di yo ke nòmalman, e se sa k fè jodi an la, nou ka remake, ebyen moun sa yo, pou yo montre ke yo te apresye Chen Kay Women, pou montre ke ebyen yo gen yon vid nan mitan yo. Donk jodi an yo chwazi fè mach sa pou ke yo nòmalman montre kòman yo te apresye Chen Kay Women ki jodi a tonbe, ki jodi a mete anpil soufrans, ki mete yon vid anndan popilasyon Tomazlèz la, e popilasyon Mandilwaz la nòmalman ki pa kab janm konble. Fò n di w ke nòmalman jodi an la n ap wè ke popilasyon Mandilwaz la, ebyen yo oblije met tèt yo ansanm pou ke yo òganize yon mach pou Chen Kay Women. Wi, jiska prezan nou nan lakou Tomazo, sou beton an la, donk n ap pran pa nan mach la paske moun yo la, yo vrèman detèmine, anpil volonte. Fò n di ke Chen Kay Women te gen anpil valè, anpil valè ozye de moun sa yo ki la jodi an, donk ki pran pa nan mach sila. Donk fò n di ke Chen Kay Women te gen anpil valè, donk li te reprezante anpil bagay donk pou moun Tomazo ki jodi a aksepte fè mach sila. Donk ou ka swiv sa la, ou ka swiv sa, donk anpil motosiklèt, anpil motosiklèt la, anpil motosiklèt, anpil moun, anpil jèn, ou konprann, anpil moun nan mach la, ou konprann, pou rann mach la posib. Yon bagay serye, yon bagay, ebyen, jigantèsk, yon bagay fenominal mezanmi. Men li, men li, men bagay la, men bagay la, men li, anpil moun, anpil moun la mezanmi, anpil moun leta, anpil jèn sòti de pa e dot yo pran pa nan aktivite a paske yo estime ke Chen Kay Women te gen anpil valè pou yo, Chen Kay Women te vle di anpil bagay pou yo mezanmi. yo la, yo fè sakrifis jodi a yo la, paske Cheikh Women te vle di pou yo anpil bagay. Donk nou la, n ap swiv mach la, n ap swiv sa k ap fèt nan mach la la, pou ke n fè w viv nòmalman kòman mach la ap dewoule nan moman ke n ap pale la. Ok, anpil jèn, anpil jèn gason, anpil jèn fi nan mach la. Donk sa vle di ke yo te bay Chèkè Women anpil valè, anpil valè, donk ki tonbe jodi an, ki nan mòg, ebyen ki ap glase nan mòg. Donk yon nonm ki gen 42 zan, donk yon jèn gason ki gen anpil avni sou li, ki jodi a tonbe, ki lage manman l nan soufrans, fanmi l nan soufrans, frè l, zanmi l nan lapenn, mezanmi, ki lage leta nan soufrans. Donk fò m di w ke mach la la al pran fen, moun yo pral lakay yo la paske yo fè yon bon moman nan lari a la pou rann yon dènye omaj avèk Chèkè Women ki te reprezante pou yo anpil bagay mezanmi. Se konsa mach la al pran fen jodi an. Mèsi ou menm ki t ap swiv nou avèk anpil atansyon. Mèsi ou menm ki t ap swiv videyo sa a, ebyen ki sòti nan lakou Tomazo, kote Chèkè Women li menm t ap rann li yon dènye omaj. Mèsi bokou yon fwa de pli. Tchaw tchaw.